Ok. Jounen jodi a la nou nan lokalite Dèryèma, nou ap pale avèk yon pèsonaj la ke li pral prezante nou, li pral di nou kòman li rele. Zanmi m kòman w rele? Mwen menm non pa m se Dieune, èske w kapab ba nou non w zanmi pa m? Togis, kòman non w rele? Ogis Gabriel. Ogis Gabriel. Ogis Gabriel, nan ki laj ou ka ye kounya? A, m a laj de 86 an. 86 an w genyen? Wi. Èske w gen madanm? M genyen. Ou gen madanm. Èske ou satisfè madanm ou? Èske. Pi rèd, pi rèd. Pi rèd, sa vle di ou pap jwe? Se griye. Griye? Ay, ay. Lè w di m griye, sa vle di griye a? Èske ou toujou bay bon sèvis, èske madanm ou? Eben, se sèvis ou ba li. E vre? Jiska prezan, a 86 an. Wi. Èske ou panse ke, a ki laj ou panse ou ka kanpe pou pa fè sa ankò, pou pa gen madanm ankò? Lè m gen 100 tan. Men, tout a 100 tan w ap ka frape? Hein? Tout a 100 tan w ap ka frape? Men wi, m ap frape. Mezanmi, ki madanm ou, ki laj madanm ou genyen kounya? Madanm pa m nan. Kounye a, li m bliye. Ou bliye laj li? Men se pa yon moun ki twò granmoun. Oh, jenn fanm. Jenn fanm. Men gwosè. Mezanmi! Ayayay! Monchè, nou vrèman kontan, nou vrèman kontan rankontre pè a, pè Ogis, kote l ap di nou kòman li, a 86 an, men l tou, men jiska mentnan l ap bay bon sèvis avèk madanm li, l di l gen yon jenn fanm nan men l, se te yon plezi, nou kontan wè w, Ogis.